Renmen anbrase lavi, se anbrase new experience nan yon sans ke bagay moun ka di w. Dèfwa, nan anbrase lavi, ou konn anbrase pou ede yon lòt moun. Nan anbrase lavi, ou konn anbrase pou sipòte yon lòt moun. E dèfwa tou, moun ka di bagay ke w pa konnen, moun ka fè w. Gen anpil bagay ki ka, se sa k fè nou di konsa, lè w anbrase lavi, se anbrase new experience. One thing nou bezwen konnen, eksperyans lavi, se li menm ki ba nou strength, se li menm ki ba nou fòs, se li menm ki fè nou kanpe pou nou kontinye fè sa ke nou gen pou nou fè. Anbrase lavi, byeneme, se anbrase the best part of, pi bon pati nan ou menm. Gen anpil nan nou k ap gade m la, men nou konnen ke nou gen yon calling. Se menm jan tou lè Bondye di pèp Izrayèl l ap voye l al conquer, al pran vil Jeriko. Men pèp Izrayèl pa t just annik rantre konsa l al pran vil la non, li te gen pou l goumen avèk Amalestit, Filistin, tout moun sa yo nan vil lan, tout lòt nasyon ki te deja nan vil lan, li te gen pou l fight yo. E youn nan bagay ki te mete Sayil nan pwoblèm a Letènèl, se paske Letènèl te di Sayil kraze, brize. Men Sayil pa t tande sa Letènèl te di l, li te fè afè pa l, paske li te panse ke li te ka gen, nou te ka, li te bagay sa yo te ka itil pi devan. Sa vle di ke lè w anbrase lavi, ou anbrase calling ou. Lè w anbrase lavi, byeneme, ou anbrase life experience. Life experience, tankou nou eksplike w nan tout dimansyon. Se sa k fè lapot Pòl ap pale. Filipyen 4 vèsè 13, lapot Pòl di, Je puis tout par celui qui me fortifie. Li di mwen jwenn fòs mwen, paske byeneme, pou anbrase lavi w, premyèman, ou bezwen konnen ke fòs ke ou bezwen an, se pa nan ou l sòti. Paske fòs ki pou fè w anbrase lavi, ki pou fè w asepte tout bagay, asepte life experience, asepte sa moun di, asepte pou detounen w de ou menm pou vin yon lòt moun, asepte nati w chanje, asepte frekantasyon, asepte zanmi w chanje, asepte anviwònman w, kote w te konn ale, kote w pa ka ale ankò. Sa se yon new experience li ye pou ou. Men avèk fòs pa w, ou p ap janm kapab fè l. Se sa k fè Pòl reyalize avèk fòs pa l, li pa t kapab fè l. Men lè Pòl vin gade l wè sa l ap fè, Pòl di konsa, Je puis tout par celui qui me fortifie. Kretyen ayisyen yo, pèsonèlman, byeneme, nou wè ke youn nan bagay ke nou gen lakay nou, nou wè ke kretyen chak jou l ap priye, l ap mande Bondye delivrans. Chak jou l ap priye, l ap mande Bondye delivrans, l ap mande Bondye pou Bondye delivre l. Nou wè ke kretyen yo fè anpil jèn, yo bat nay, konn ap chase demon, y ap bagay. Men youn nan bagay ke lè w gade w wè ke kretyen an, lè l rantre lakay li, Ok. Make bed. Pwoblèm nan stil la, pwoblèm nan pa janm chanje, kounye a kretyen kòmanse ap question ki pwoblèm ki fè ke mwen priye. Bon dèfwa menm ou menm fè, kretyen ka menm fè rèv kote ke li wè demon ki t ap pèsekite l lan, swa li minote, yon bagay kèlkonk. Li wè gon viktwa ki pran. Men lè l gade li wè sitiyasyon lavi l pa janm chanje. Byeneme gen yon bagay, one thing nou bezwen konnen, Bondye li menm, se pou l fè youn avèk nou. Se sa k fè li di konsa ke je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Byeneme, san Bondye ou pa kapab fè anyen. Se sa k fè lapot Pòl di mwen, je puis tout par celui qui me fortifie. Men ou pa kapab pran viktwa sa a si w konprann ke se yon bagay tanporè, ou bezwen yon Bondye tanporè, yon Bondye sèlman pou vin take care biznis ou, yon Bondye sèlman pou vin peye bil ou, yon Bondye sèlman pou geri w. Paske ou bezwen konnen ke Bondye bezwen fè yon sèl avèk ou. Jezi, Papa a te voye vin pote mesaj lan ba ou, li vle fè yon sèl ansanm avèk ou, byeneme. Jan k ap pale, lòske Jan, aprè Jan fin resevwa calling li pou ke li vin fè trase le chemen pou Jezi. Lapôtre Jean nan Mak premye vèsè 8, lapôtre Jean fè apwòch sa, li di, Moi, je vous baptise d'eau, lui, il vous baptisera du Saint-Esprit. Lapôtre Jean fè apwòch sa, byeneme, rezon k fè lapôtre Jean fè apwòch. One bagay ou bezwen konnen, byeneme, batèm de lo, kisa batèm de lo ye? Batèm de lo, li mete w an komen akò ansanm avèk legliz ou. Lòske w resevwa batèm de lo, sa vle di ke ou menm avèk legliz ou se yon konfesyon li ye ke kounye a w fè yon sèl avèk legliz ou. Men batèm di Sentespri, se yon konfesyon, sa vle di ou rekonsilye w ak Jezi. Se sa k fè batèm di Sentespri, moun pa ka batize w batèm di Sentespri. Tout bagay ou tande ki sòti di, ki rele don di Sentespri, ou pa ka batize yo, moun pa ka ba ou yo. E sa k fè lòske apre lapot Filip fin bay levanjil nan vil lan, ke lòske lapot Pyè ansanm avèk lòt disip yo rantre, premye kesyon yo poze. foul lan, èske nou resevwa batèm di Sentespri? Yo pa t menm te konnen kisa k te batèm di Sentespri. Bib lan di ke yo priye pou yo, instantly, yo resevwa batèm di Sentespri. E ceci est vrai, nou te gen Simon le magicien ki te yon ougan, ke ki te vin konvèti, nou wè nan minit sa a, Simon pa t janm te ko resevwa batèm di Sentespri, Simon vin reyalize ke batèm di Sentespri, yo resevwa li pa enpozisyon dè men, e se sa k fè l te ofri Pyè lajan pou l te kapab resevwa batèm di Sentespri. Batèm di Sentespri, yon don li ye, yo rele li don de lespri. Sèl sa ou menm ou gen pou devlope, tankou nou toujou eksplike w, se fwi de lespri. Fwi de lespri se yon responsablite li ye pou mwen avèk ou pou nou devlope yo nan lavi nou, se sid yo ye. Se sid, lè yo antre nan nou, nou ba yo tan pou yo travay, nou menm n ap work out avèk yo, se menm jan tou lè w plante yon grenn, ou bay grenn nan tan e pou l grandi. Enben se konsa fwi de lespri ye, lè pawòl la vini, li plante nan ou menm, kounye a la ou menm avèk lanmou, avèk obeyisans ou, pasyans ou, konpreyansyon, sajès ou, ou konprann anvè Bondye, tout sa Bib lan di ou fè, w ap try pou fè li pa fasil, men w ap try. Epi sid sa yo kòmanse grandi, kounye a la, yo kòmanse wè de bon fwi nan ou. Sètalò, kounye a la, preche levanjil ka vini, yon bann lòt ka vini. Men lòske ou pa devlope ankenn don de lespri nan ou menm, ou toujou rete menm kretyen jalou, kretyen ipokrit, rayi moun, oubyen ak zanmi w ap pale l mal, ou pa ta renmen wè byen pou zanmi an, ou pa ta renmen byen pou pastè w, ou wè moun nan legliz la, yon bagay pase, kò pa kontan, ou toujou move, ou toujou fache. M di w byeneme, lè w konsa, li difisil pou Bondye li menm travay avè w. Se pa paske Bondye pa vle travay avè w. Ki chwazi w, poukisa l pa ta vle sèvi avèk ou? E li di sa nan Jan 15 vèsè 16, Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi, afin que vous alliez et que vous portiez du fruit, et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. Sa se Jezi k ap pale. Ou konprann? Se li menm ki chwazi w. Sa se konfesyon ke Sentespri ap fè, ke se pa ou menm ki chwazi tèt ou, men se mwa ki vous ai choisi. L ap konfese atravè di Sentespri, l ap eksplike nou kòman li enpòtan lòske w fin asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, bezwen konnen ke se pa ou menm ki chwazi tèt ou, se Bondye ki chwazi w. Sa vle di ke ou menm kounye a w ap work out sajès ou, w ap work out obeyisans ou, paske li di l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Ale legliz pa vle di w se yon kretyen pou sa. Se lòske w ap fè bagay ki bon, se lè sa w se yon kretyen. Bezwen konnen ke lòske w konvèti, sali w li, konvèsyon ou, sali w seal. Li seal pa le pouvwa di Sentespri, ou pa gen anyen pou w pè. Se sa Jezi pale nan Jan 6, vèsè 37, li di, Tout ce que le Père me donne viendront à moi, et je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. Ou bezwen konnen kretyen lòske w fin asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, se pa tankou m ta kapab di w, se ti ok, se mwen menm k ale, k achte pè glasi, k ale nan klinik or whatever, m achte pè glasi sa, yo fin bon mwen li, ok m peye kòb mwen, kèlkeswa jan yo te bon mwen li, m peye kòb mwen, m achte pè glasi sa, epi yon moun vini, li pran pè, li annik wè pè glasi sa nan men m, li renmen l epi l bap li pran li, li vòlè l. Nan pè glasi sa pèdi, wo, m pèdi. M pèdi bèl. No. Sali w pa yon bagay konsa. Sali w se yon bagay ki seal selon bouk Women. Sali w li seal pa pouvwa Sentespri. Pa gen moun ki ka retire w nan men Bondye. Se sèl ou ki ka retire tèt ou nan men Bondye. Nan fè se sa k fè Balaham, lòske pèp Izrayèl, wa a rele Balaham pou l vin modi pèp Izrayèl, Balaham di konsa ke m pa ka modi moun ke Bondye beni. Balaham di wa a yon sèl jan pou yo modi se si yo menm y ap fè vye ba nou fè yo peche. Byeneme, yon sèl jan ou kapab pèdi sali w, se lòske ou menm ou deny sali w. Kòman ou deny sali w? Gen moun ki konprann ke oh kounye a la maten an l kretyen, epi kounye a li fè yon manti, oh li pèdi sali l. Maten an l kretyen, li fè yon bagay li pa t fè, oh li pèdi sali l. Non, sali w pa konsa. Sali w se yon bagay ki seal, se pa yon bagay ke w ka pèdi paske w peche. Le salaire du péché c'est la mort. Lòske w se kretyen w ap viv nan peche, ou pran plèzi w ap viv nan peche, ou ouvè pòt bay satan vin atake w, atake kò w, mete maladi ladan l, mete pwoblèm, ba w doulè, ba w kansè, ba w sik, ba w tansyon. Lè w mouri sa pa vle di ke w pral nan lanfè toujou. Paske le salaire du péché c'est la mort, men li pa di le salaire du péché c'est l'enfer. Le salaire du péché c'est la mort, tout moun ap mouri, si le salaire du péché c'est la mort, tout moun gen pou mouri. Sa vle di ke ben depi w mouri ou al nan lanfè? Non! Lè w mouri byeneme, Kounye a la, se après la mort, c'est le jugement. Lè w fin mouri kounye a la, se zèv ou ki pral detèmine ki kote w prale. Ou bezwen konnen Bondye bezwen fè yon sèl avèk ou, byeneme. Jezi bezwen fè yon sèl ansanm avèk ou e li pap kapab fè sa l ap fè a si ke l pa fè yon sèl ansanm avèk ou. Nan Jan premye vèsè 31, li di konsa ke, Jan di konsa ke, m pa rekonèt li, men moun ki an voye m nan, li voye m pou m batize nou batèm de lo. Men moun sa k gen pou vini an, li va batize nou batèm di Sentespri. E Jan di konsa, kòman ke m pral rekonèt li? Mais celui qui m'a envoyé baptiser d'eau, celui-là m'a dit, celui sur qui tu verras le Saint-Esprit descendre et s'arrêter, c'est celui qui baptisera du Saint-Esprit. Byeneme, lòske le Sentespri vini nan lavi w, li fò l rete. Men si w ap griv, w ap fè vye bagay, ou kwape l. Lè w pouse le Sentespri de Dye ale nan lavi w, byeneme, sa se yon gwo pwoblèm li ye. Kounye a la, ou vin tankou m ta kapab di w, se yon moun ki empty, ki pa gen anyen. Paske ou pa ka reziste san le Sentespri. Kite m di w, pa gen moun ki pafè. Men ou gon responsabilite, paske fòs sa a ki nan ou an, ki pou ede w sèvi Bondye, ede w preche levanjil, ede w mache avèk Kris, se pa nan fòs pa w li ye. Je puis tout par celui qui me fortifie. Se pa fòs pa w li ye. Fòs sa se nan Bondye l sòti. Men Bondye pa kapab travay avè w, byeneme. Bondye pa kapab fè sa l gen pou l fè avè w pazavan ke ou menm ou pa pran konsyans pou rekonèt ke gen de travay ke ou bezwen fè, paske ou bezwen mete w on board, paske se de moun ki mache ansanm, ki travay ansanm. Byeneme, ou bezwen konnen batèm de lo, tankou m di w, li reyini w ansanm avèk pastè w. Men batèm di Sentespri, se li menm ki mete w an amoni ansanm avèk Bondye nan syèl la. Lè Bondye fin rele w, li prepare w, lè l fin prepare w, li ekipe w. Lè Bondye fin ekipe w, kounye a l mete w deyò. Se sa k fè l di konsa ke, li di konsa ke, se pa ou menm ki chwazi tèt ou, se mwen menm ki chwazi w. Nan Jan 15 vèsè 16. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi. Sa vle di ke etabli, li transfòme lavi w. Afin que vous alliez et que vous portiez du fruit. Lè Bondye transfòme lavi w, anvan ke w kòmanse ale pou al pote levanjil bay moun, ou pote fwi nan ou menm. Chanjman k fèt nan lavi w la, se pou l transfòme lavi pa w. Que votre fruit demeure. Ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous donnera. Gen anpil kretyen ki anndan legliz ki di konsa ke m ta renmen Bondye sèvi avè m, m ta renmen wè m ap priye, lè gon pwoblèm lakay mwen m pa bezwen. Kite m di w, tout se pou ou yo ye, se gras Bondye yo ye. Lòske w se kretyen, kado sa yo se pou ou yo ye, men kite m di w, fòk ou se yon kretyen ki pran dè desizyon pou mache avèk Bondye, paske se sa ki nan ou an k pral sòti deyò, byeneme. Nan 1 Tesalonisyen 2, an nou li vèsè sa a avèk ou, yon vèsè ki trè enpòtan, paske anpil kretyen pa konnen sa. Kretyen toujou panse ke lè yon moun ap, lè li tande levanjil nan bouch yon moun, li panse ke levanjil sa l tande nan bouch yon moun nan, se levanjil moun nan li ye, yon moun sa a, se bon, se temwen, se levanjil. Kite m di w, pa gen moun ki gen lapawòl. Tout pawòl sòti kote Bondye. Lòske yon sèvitè Bondye vini, l ap preche levanjil devan w, lòske l ap preche levanjil, ou tande levanjil, ou pran levanjil. Lè w fin pran levanjil, levanjil sa w resevwa li, ou menm pou al pote levanjil pa w ale. Ou al transfòme levanjil la andedan w, andan w gon depo kote Lesentespri Bondye, se la l abite, nan bèli w. Lòske levanjil rantre, depi levanjil rantre, l demere andedan w, m garanti w levanjil ap sòti. E pa gen moun ki ka enpoze l sòti. Nan 1 Tesalonisyen 2, vèsè 13, men konsèy ke lapotre Pòl, li menm pèsonèlman, li voye pou nou. Ou bezwen konnen bouk sa se li menm ki te premye bouk ki te ekri. E lapotre Pòl ki premye ekri bouk li nan Nouvo Testaman. Ok? Pou ou menm ki pa t konnen sa. Se pa lòt moun, se pa bouk Matye, premye bouk ki ekri nan Nouvo Testaman, se lapotre Pòl ki ekri li. Se lapotre Pòl ki kòmanse ekri. Se vèsè sa ki ban mwen kouraj pou m preche levanjil, paske li ede m. Ou konprann? Paske dèfwa gen tèlman moun k ap entimide w nan lapawòl. Nan 1 Tesalonisyen 2, byeneme, vèsè 13, li di se konsa, Mwen pa sispann di Bondye mèsi tou pou jan nou te pare zòrèy nou koute, koute, lè m t ap fè nou konnen pawòl Bondye a. Nou te resevwa l pou sa l ye a, pou pawòl Bondye, pa pou pawòl lèzòm. Se pawòl sa a k ap travay nan kè nou, nou menm ki gen konfyans nan Bondye. Men lòske w resevwa pawòl Bondye, pawòl Bondye se pou ou li ye. Pawòl Bondye pa pou lòt moun. Lè w resevwa pawòl Bondye, pawòl Bondye se pou ou li ye. Responsablite w se pou w anbrase pawòl la. Lè w resevwa pawòl la, kit se te yon pwofesi, se te yon mesaj, se te yon pawòl de vi, yon pawòl dankourajman, kèlkeswa sou fòm ke moun nan te bay la, ou resevwa l epi w fè l tounen pawòl pa w. Lòske w ap li la pawòl de Dye, kite m di w bezwen mande Bondye pou l ba w revelasyon nan lapawòl. Paske gen anpil nan nou nou sèlman li labib lè n al legliz. Kite m di w, lè w al legliz, pastè a preche, pastè a dèfwa li menm li preche an fonksyon de maybe yon mesaj Bondye ba li oubyen an fonksyon de eksperyans kèlkelanswa. E sa k fè ou bezwen gen yon relasyon apa avèk Bondye kote ke ou spend tan nan la parole de Dieu e ou fè de research, ou chita, ou aprann. Paske kretyen, kèlkeswa moun nan k anndan legliz ou gen yon responsabilite. Ou pa ka rankontre yon moun li malad epi pandan l malad la ou pa gen anyen pou di l, moun ap di w li malad, li malad ou pa gen anyen pou di l, ou pa menm ka di l Jezi konn geri. Paske ou pa konn lapawòl, ou pa menm konn yon vèsè nan Bib lan ki di konsa ke Jezi ka geri l. Tèlman tande w tande w feel sorry, epi w fini. Non byeneme, l pa mache konsa. Ou gen yon responsabilite byeneme. Pou pale moun sa de Jezi, instantly pou fè l konnen ke let me tell you something, m ka priye pou ou. Ou pa ka yon kretyen, yon maten ou pran viktwa, yon lòt maten pa gen viktwa. Alelouya m geri, yon lòt ti moman pa gen anyen. Non. Lòske w se yon kretyen, byeneme, ou gen yon responsabilite. Viktwa, se pa yon bagay kòmsi w pran l maten an pita w pèdi l. Ah, m pran viktwa maten pita. Non, se ou k ka pèdi viktwa w. Menm jan Balaham te di, si nou fè yo fè sa ki mal, nou fè yo peche kontre Bondye, kounye a yo menm yo ka modi tèt yo. Lòske w se kretyen, byeneme, le salaire du péché c'est la mort. Lòske ou involve tèt ou, byeneme, ou pran pozisyon w, jan w wè m di w lan, w ap involve nan peche, w ap fè bagay ke w pa dwe fè, ou konprann w ap aji mal, I guarantee you, byeneme, se tèt pa w ap mete nan pwoblèm. Se tèt pa w ap mete nan pwoblèm. Paske yon sèl jan Bondye kapab beni w, yon sèl jan ou kapab kenbe viktwa w se jan ou menm w ap mache ak Bondye. Paske gerizon an, viktwa a, lapè a, kè kontan se nan ou l dwe ye. Se ou k pral pote l ale bay moun, si l pa andedan w kòman w pral fè bay moun deyò lapè? Ou se yon kretyen, ou renmen Bondye, men ou pa renmen sè bò kote w. W ap fè yo mechanste. W ap fè manti sou yo. W ap di vye bagay ou pa dwe di. Zanmi an byen avèk ou pa gen anyen menm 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 menm. Tankou m ta kapab di w ke l ka chè avèk ou pou kenbe l. Byeneme, tout bagay sa yo ka kreye de gwo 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 pwoblèm nan lavi w. E bagay sa yo ka enpoze ou menm ou avanse. E sa bagay sa yo ka enpoze Bondye li menm li travay nan lavi w. E m garanti w, lòske Bondye rele w, Bondye pa sèlman rele w pou vin chita w bon pastè tout jounen pou w ap pran, pou w ap resevwa. Se sa l di la, li di konsa ke mwen rele w non sèlman selon Jan 15 an, Vèsè 16 lan, li di, non sèlman mwen rele w, men m chwazi w pou m etabli w, afin ke pou w kapab ale pou w pote fwi. Ki kote w pral pote fwi? Ou pral pote fwi pou lòt moun. Ou pral ede lòt moun. Lè w rankontre yon sè, sè a gen pwoblèm, li malad, byeneme, ou sipoze gen ase Bondye andedan lavi w pou w di, byeneme, m pa gen anyen pou m fè pou ou, m ka priye pou ou. Pou w priye avèk lafwa, se sèvant, sèvitè Bondye w ye. Moun nan ka gen, paske gen moun ki pa menm konn Bondye. Ki priye pou moun, moun nan jwenn gerizon. M pa bezwen pou ou menm, ki menm jan an Bondye di. Ske nou menm ki lòm, nou konnen sa pou nou bay pitit nou. Ki dire pou Bondye li menm ki nan syèl la pa ta konn bon bagay pou l bay pitit li. Jezi di konsa ke nan Jan 6, vèsè 36, li di, tout ce que Le Père me donne viendront à moi, et je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. Byeneme, pa gen moun ki ka separe w avèk Bondye. Pa gen moun ki ka retire w nan relasyon avèk Bondye ke sèlman ou menm sèlman ka deny li. Kòman w ka deny li? Ou just di w pa asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Paske gen moun, anpil moun ki te kòmanse byen nan levanjil, kounye a yo detounen. Nan tande lòt relijyon, nan pran kontak avèk lòt moun, yo detounen de Bondye. Kounye a la y ap preche pou Bondye nwa, y ap preche pou Bondye blanch, y ap pale yo nan politik yo, nan tout bagay ki p ap itil anyen. Men m garanti w byeneme, yon sèl jan ou kapab gen viktwa, yon sèl jan ou kapab mache avèk Bondye pou reyisi, se lòske ou menm ou pran responsabilite andedan w pou grandi fwi de lespri. Fwi de lespri kisa yo se lapè, lajwa, self control, lanmou, lacharite, pasyans, lafwa, tout bagay sa yo gen 9 fwi de lespri. Lòske pawòl la antre nan ou, ou lage pawòl la andedan w, kite pawòl la travay. Bib lan di sa pa fè sa, ou pa fè. Lòske w ap fè yon bagay ki pa mal, lè Sentespri Bondye flash ou, li di w non, se kretyen, ou pa ka fè sa, ou ramase w. Ou t ap di yon bagay mal de yon lòt moun, epi pandan w ap di bagay mal la de moun nan, epi menm moman tou, gen yon bagay ki antre nan ou, ploup, ki di, pa di bagay sa. Ou obeyi. Lòske byeneme, ou fè bagay sa, ou se tan e la ou kòmanse resevwa le Sentespri de Dye nan lavi w. Se la Lespri Bondye kòmanse travay avè w, paske Bondye wè Lespri Bon, paske lòske Lespri Bondye ap travay andedan w, enstent nou kòmanse jwenn, pran viktwa w. Enstent nou kòmanse santi gen chanjman, paske kounya la, Fwi de lespri ap travay andedan w, kounye a karaktè w kòmanse chanje, tanperaman w chanje, moun ou te konn pale avè yo kòmanse pa pale avè w ankò, moun ou te konn ap konseye ou kòmanse, tout bagay kòmanse ap chanje, sètalò kounye a w vin konprann vrèman vre ke ki moun ou ye nan Bondye. Nou te vle share bagay sa yo ansanm avè w maten an byeneme, nou bezwen ke w konnen ke se lè kounye a pou w anbrase. Retire tout kè sote ki nan ou menm, kè sote m pa kwè m kalifye, kè sote m pa kwè m ka fè l, kè sote m pa konn sa pou m di, kè sote m pa konn sa yo pral di, kè sote bagay ki te pase, oh mezanmi bagay sa lè moun sonje l, humm bliye bagay sa yo, kite pase w ale, kite Bondye travay nan lavi w, anbrase new eksperyans lavi w, anbrase calling ou, anbrase la parole de Dieu, anbrase la Bible. Ou konprann? Chanje mantalite w, chanje panse w, chanje menm, bon gen de lè byeneme menm kote w w al legliz ou bezwen chanje l wi. Gen de viktwa pou w pran nan lavi a, menm pastè w bezwen chanje. Gen de viktwa pou w pran menm kote w rete w bezwen chanje. Gen de viktwa pou w pran se zanmi w bezwen chanje. Gen de viktwa pou w pran se gon seri de moun ou te konn ap bay blag avèk yo, ou te konn al legliz, Paske moun sa lè nal legliz se pa legliz nale vre se zen nal fè pale moun mal se konpetisyon sa k abiye pi byen sa k abiye pi fre sa k gen pi bèl sandal ou reyalize kòmsi gon nivo ou rive ou pa gen tan pou bagay sa yo ankò paske bagay konpetisyon bèl sandal bèl rad bèl bagay ou fè yo deja ou fè vi w ap fè yo kounye a w di konsa w konn sa k pase kounye a m bezwen yon nouvèl dimansyon nan Bondye m pa ka rete nan konpetisyon ou gade poum chanje lavi m konpetisyon sa poul fini se legliz sa menm poum kite. Paske moun sa yo tout konnen depi m antre nan legliz la, se yon diva m ye. Depi m antre anndan legliz la, gade men wotè kikit mwen, men kijan m ye, men kijan, e mwen menm m santi m pa kab, e pa bagay sa m bezwen paske mantalite m chanje. Panse m chanje. M pral yon lòt kote, m bezwen Bondye fè yon bagay nan lavi m, men Bondye pa ka fè yon bagay nan lavi m pazavan ke mwen m pa chanje. Paske one thing ou bezwen konnen byeneme, Bondye kote w wè Bondye chita a l pap vin jwenn ou se ou k pou al jwenn li. Lòske w al jwenn Bondye, epi li menm li va transfòme lavi w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, se te sèvant ou ankò yon fwa, Doktè Pastè.